Rete la, la, la. Pa janmen fè yon pa. Bon, Rutshelle Guillaume vini m pale w. Avan m rive sou ou Guillaume, m ap pwofite di chak moun k ap swiv platfòm Miz Toupatou a, gwo bout mèsi, anpil lanmou pou nou. Rutshelle Guillaume, m ap pale avè w. Ou se yon gwo sipèsta ayisyen anpil nan nou renmen. Ou konprann? Ou reprezante nou a lechèl entènasyonal, ou patisipe nan gwo bout event, gwo bout espektak. Ou pote pri pou nou deja an Ayiti kòm moun ki chanpyon nan festivite mizik nan mond lan. Ou konprann? Ou gon staff management ki vrèman enpwòp. Ou konprann? Fason y ap vann ou sou stage, ou konprann? Fason pwogram yo ap òganize, stage yo pa bon. Gade yon stage w ap jwe sou li, chaje fil, plen vye spikè fini, chaje ak moun. Ou se yon gwo sipèsta. Fòk ou kòmanse kanpe an sipèsta. Ou konprann? Fòk ou rezoud pwoblèm sa. Nou menm atis ayisyen, nou pa jere kesyon estetik. Sa k pase menm? Nou gon lwa enpwòp ki manifeste lakay nou. Depi n mete yon ti rad, nou chèlbè, nou byen kanpe, n ap gouye, ou konprann, n ap pike bounda, tout moun ap rele anmwe, nou panse se sa. Non. Entènasyonal la ap obsève nou, paske dèfwa, gen de atis ki te gen dwa gen yon kolaborasyon ansanm avè w, men fason w ap vann tèt ou, oubyen fason pwomotè ap vann ou nan pwogram, yo gen dwa vin dezenterese avè w. Dèfwa, se pa tout lè yo ofri w 50 000 goud, 10 000 dola ameriken, 7, 8 000 dola ameriken pou jwenn yon vye pwogram pou al jwe, paske kalite w, idantite w, moun ke w ye a avan tou, paske se Rutshelle Guillaume jodi a ki fè moun ap fè kòb. Si w pa t Rutshelle Guillaume, moun pa t ap janm book ou pou pwogram. Fòk ou kòmanse rezoud pwoblèm sa a, paske kesyon monte sou yon vye stage, kraze, pa sanble anyen, ti piti, ou konprann, bagay kwense, ou pa menm ka bouje sou li menm, talè w tande ou fè yon fo pa epi w tande ou pèdi yon manb ou, sa yo pa nice. Paske ou bezwen vann tèt ou tankou tout gwo sipèsta entènasyonal. Ban m di nou yon bagay, gon ansanm de pwomotè enpwòp m wè k ap fè gwo spektak, ou konprann, se yon seri de stage, yon seri de bagay ki ap vann, nou chaje moun. Nou pa janm gad lòt djaz, lòt spektak entènasyonal lè y ap fè pwogram? Nou pa janm gad yon seri de event? Nou pa janm gade atis latino yo lè y ap pèfòme, kòman y ap vann atis lakay yo? Hein? Èske se yon lwa enpwòp ki lakay nou? Jan nou vann Ayiti sou entènèt la, konsa nou vann menm mizik lan tou? Ou kwè se sèlman sa a n gen kòm patrimwàn? Poukisa k fè n pa ka fè l byen pou lòt moun swiv nou? Hein? Nou enpwòp twòp, fòk nou rezoud pwoblèm nan. Dèfwa se pa tout ti monnen yo ba nou atis yo pou n al jwe sou yon vye stage. Se sa k fè Tony Mix se youn nan atis DJ ke m renmen, paske misye se youn nan nèg, depi lè l te Kafou, li potko fè gwo, gwo kote yo, li te toujou ap di w depi klèb la pa bon, li pa nice, li p ap jwe ladan l. Konprann? Fòk nou, se yon seri de atis, fòk nou vann tèt nou tankou sipèsta, paske nou kòmanse fè non nou a lechèl entènasyonal, nou gen gwo kolaborasyon, fò n vann tèt nou pi pwòp, pi swa, pi nice. Konprann? Kesyon enpwoprete a fòk nou mete l de kote. Atis ayisyen, nou twò enpwòp. Nou plis renmen lajan ke jan nou vann tèt nou kòm atis. N ap down lè konsa. Konprann? Lè kounya nou pral plede plenyen moun pa sipòte nou, moun pa gade nou, se nou menm ki koz.